Depi kèk lane, Mande Granmoun se youn nan bann ki toujou kenbe nivo l nan zafè rara nan Leyogàn. Li toujou pami sa k pi bon yo. Jean Elie, maestwo bann nan, ki t ap voye mizisyen l yo monte, fè konnen siksè bann nan se rezilta stabilite ki genyen nan mitan ekip la. Mizisyen yo ap jwe ansanm depi yon bon bout tan. Epi, se pa lajan sèlman ki sous motivasyon yo. La di li pa fasil pou kenbe tempo nan game sa. E m panse fò gon standa. E standa bann nan kisa li ye, se e jeu d'ensemble nou genyen an, e m pa kwè l ap difisil pou yon lòt moun gen jeu d'ensemble m genyen an. M gon bèl ekip e ki pa janm febli ansanm avè m, ki kanpe e pou m fè rezilta m ap fè jounen jodi an. E m panse san ekip lan pa gen rezilta. E Dadi, ou konnen bagay yo se pa lajan. E gen kèlke moun oubyen gen kèlke mizisyen e pa lajan ki ka mennen yo. E dabò dyalòg avan tou. Epi fò konnen moun ki, kòmsi moun nan, kisa l vo, kisa l reprezante, ou ba l tout love, ou ba l tout sa l merite. Fanatik rara, nou gen nan men nou wi. Ou wè l anlè a. Anlè mèt la nou ye. Ann ale, ann moute, ann ale. Enben, je w mete. GM nan rive. Nou wè chaje kou Legba. Depi solèy Bondye leve, savann gen plis enèji, dimansyon rara chanje. Fanatik ki te pran randevou 6 è, yo tout yo rankontre, men ape chante, mande granmoun tèt syèl, bann nan anlè, anlè nèt. Tout moun ape chante, mande granmoun tèt syèl, bann nan anlè, anlè nèt. Cho, cho. Mande granmoun, bann peyi a, m konnen w konn jwe mande granmoun. Jwe! E granmoun ou ye, jwe! Jwe mande granmoun! Ane a, Mande Gran ap soti 3 mizik. Farin nan pap vin nan menm sak la, se youn nan mòso ki jwenn kout plim Sanba Don Sava, Fred Paul ak Gitchin Auguste ekri lòt mòso yo. E n ap met 3 mizik. Randevou 6 è, ki se kout plim Fred Paul. Alò, youn nan moun ki gen anpil ane depi l ap ekri pou bann nan, malerezman, misye pa Ayiti, l ap viv yon lòt kote. Nou genyen Jòf lan, ki se mizik Gutchin Auguste, yon mizik moun fokis sou li anpil, ki gen anpil atant sou rezo yo. E se si nou gen Farin nan pap vin nan menm sak, ki se mizik Don Zava ekri. E yon mizik tou m konnen ki pral fè gwo koze nan lari an, ki pral fè gwo enpak sou piblik lan k ap tann li an. E an gwo, ki sa l ye? Nou konnen l deja, nou se mande granmoun, donk nou toujou motive. E se si objektif nou ki sa l ye, se wè n ap monte pi wo, menm jan n te di l ane pase, men ane a, nou pran yon lòt direksyon, dimansyon rara n chanje, se anlè nèt la nou ye, nou chita kot Bondye, n ap fete ak Bondye. Yon bagay konsa l ye. Bò kote pa l, atis Bouboul ki pa t kache satisfaksyon n pou kalte travay yo founi nan estidyo a, rete kwè mizik Jòf la se youn nan mizik fanatik rara yo, espesyalman fanatik Mande Granmoun yo pral apresye anpil. E mizik moman an la moun yo ap siveye la se Jòf. Nou konnen l deja, moun ki renmen pran jòf yo, mesye ki renmen pran jòf yo, pa bliye Jòf la ap vini. Jòf la ki ekri pa Gethin Auguste. Nèg sa nou konnen son papa li ye, son ewo. Epi mizik Randevou Sizè a Fred Paul M pap bliye w zanmi m, afè pa m toutan. E n ap fè bagay, n ap fè koze isit. Se nou k ap met bagay nan men moun isit. Pa bliye, atis ki devan nou an se atis Bouboul, tout moun konnen l deja. E mastè a, nan kesyon rabòday, yo se yon mastè. Pa bliye, ti mesye k pran bagay pou mwen yo, ane a m ap pran l nan men nou. M pote plent pou nou deja, ok. N ap raple, Mande Granmoun fonde nan lane 1939, nan lokalite Bèl Fòtin, twazyèm seksyon Grann Rivyè. Koulè yo se ble, blan ak wouj. Mèsi tout moun ki t ap swiv nou, nou te kontan pote nouvo nimewo sa pou nou. Yon pwochèn edisyon se pou trè byento. Machann rara, machann.